Eliante Matelier. Eliante Matelier intro la depi l ap fè videyo, premye bagay li di se Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Eliante. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Hi guys, sa k ap fèt? Kijan nou ye? Jodi a Cass retounen nan kan la avèk yon diferan videyo pou nou. Avan menm ke m rantre nan videyo a, m ap di mèsi avèk chak grenn nouvo abòne m yo guys. Oh my God, nou pa ta fon ide. Welcome guys, nou lakay nou, fè sa nou vle. E thank you avèk ansyen abòne m yo ki toujou rete fidèl ansanm avèk mwen, ki pa fè yon pa. So timoun, mwen gen yon lanmou spesyal pou nou. Yon mèsi spesyal avèk Sarah Family Gang. Cheri, thank you, thank you pou sipò w, m pap ba w manti, ou pa pou regrèt sa. Yon gran mèsi avèk Princess Liline, oh my God, timoun yo tèlman sipòte m, m pap ba nou manti timoun, nou pa pou regrèt sa. Pa bliye pase abòne ansanm avèk chanèl Enjoy ak Fafane, best friend mwen ki sipòte m anpil. Chak lè m vle dekouraje, ki toujou ap ban m push, ki toujou ap di m ou pa sipoze dekouraje. So keep going, you'll be right. Like, toujou la pou mwen, pou l sipòte m, toujou ap fòse m pou nou fè videyo, toujou ap ban m kouraj pou m pa give up. So cheri, m pap ba w manti, ou konnen deja. So ya timoun, jan ke n ap gade nan tit lan, nou gentan wè ki jan de videyo ke mwen pote pou nou jodi a. So, kisa videyo jodi a pral ye? Mwen pote pou nou jodi a intro 6 gwo YouTuber sou YouTube la, ke nou konnen, nou pa pa konnen yo paske yo koni anpil. So nou pral gade ansanm avè m èske m ap ka fè intro yo byen. So, m pa konnen. So n ap try. So n ap try pou nou wè èske m ap ka fè intro yo jan ke yo fè yo a egzakteman. So, pou premye moun n ap pati. Oh, avan ke m rantre pi lwen, so m ap di konsa ke, m te di konsa ke m gen yon next video pou m fè, next video pou m fè a, li t ap yon kesyon avèk repons. Men sa k fè m poko fè l, se paske m poko jwenn enough kesyon, m poko jwenn ase kesyon. M pa ka jis parèt ansanm avèk 2, 3, 4, 5 kesyon and then pou videyo a parèt tou brèf. So, m ap tann li yon ti jan, like, omwen 10, 15 kesyon. Ya, omwen videyo a ap yon ti jan enteresan plis pou mwen ka fè videyo sa pou nou. Sa k fè mwen vini ansanm avèk videyo sa, se paske mwen pa jwenn ase kesyon pou m reponn repons yo alò. So, ou menm k ap gade ti videyo sa, ki poko abòne ansanm avèk paj Instagram mwen an, ou ka toujou fè sa kounya ki se TCassandre 94. Ou ka, pa ezite, ou ka toujou ekri m pou poze m kesyon ke ou vle e ke m ap reponn repons yo san ezite, san filtè nan yon videyo. So, ya timoun, nou prale pou videyo a. Premye moun n ap pran, yon gwo YouTuber ke tout moun konnen sou YouTube lan, ou pa ka pa konnen l. Ou te mèt konsa, w ap konnen l. Nou prale pou Eliante Matelier. Eliante Matelier, intro la depi l ap fè videyo, premye bagay li di se Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Eliante. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Dezyèm moun ke n ap pran e ke nou konnen, nou pa ka pa konnen l, se yon koup sou YouTube lan ki se Fine Family Squad. So, lè y ap fè yon videyo, premye bagay ke yo di se sa k di, sa k fèt, sa k cho. Sa k ap fèt guys, se zanmi pa w, sè pa w, Fine. So timoun, I don't know, m pa konn si m byen di yo. So n ap ekri nan kòmantè a, ekri anba pou nou di m konsa ke èske m byen di intro yo. So nou pral pati pou yon dezyèm. I mean, pou yon twazyèm. Ok, twazyèm YouTuber ke nou pral di intro, se ou menm ki sou chanèl mwen ki poko abòne avèk Sarah Family Gang. So, ale fè sa kounya la, kounya, kounya menm, di se Cass and Cass ki voye w. So, intro Sarah a, ki pa twò difisil ke sa. M ap vin avè l pou nou. Intro Sarah Family Gang nan ki se Salut salut! Jodi a nou sou channel Sarah Family Gang pou yon nouvo videyo. So, yeah timoun, nou pral pati pou jan ke m di nou an, nou pral pati pou Princess Liline e ke yon YouTuber nou pa ka pa YouTuber, YouTubeuse. So, jan ke nou vle di. Hey YouTube, se princess nou an ki antre lakay nou avèk yon diferan videyo pou nou. M ap di mèsi avèk chak moun ki deja abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, pwofite fè sa, envite fanmi w, zanmi w, abòne, subscribe ansanm avèk chanèl la. Sa se pa Princess Lili non. Princess Lili pa lapide m non. Intro a pa pou mwen li se di m ap di kòman kèk YouTuber fè intro. So timoun, pa jije m, paske nou konnen se pa mwen k pwodui yo. Nou jis ap try. Mackendy and Reina, Mackendy and Reina, m pral try di intro yo a. Ya timoun, jan ke m sot di nou an, intro ke mwen pral di kounya se intro Mackendy and Reina. Lè Reina monte li toujou di, Hey YouTube, kijan nou ye? Jodi a mwen vini ansanm avèk yon diferan videyo pou nou. Ya, sa se intro Mackendy and Reina. Ya timoun, intro ke nou pral di kounya, jan ke m sot di nou talè a, nou pral eseye di pa Kira Andrea. Lè Kira monte, avan ke l rantre nan videyo l yo, li parèt li di, Salut tout moun, se Kira. Jodi, bienvenue sou chanèl mwen an, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Yo, franchman, m pa konn si m byen di yo. Men kanmenm timoun, n ap try. Ok timoun, nou prale pou Katy and Widy. Lè mesye dam yo monte sou chanèl la, avan menm ke yo rantre nan videyo a, kisa yo di? Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni ankò sou chanèl nou an, Katy and Widy. So, nou pral eseye yon dènye timoun, dènye, dènye ki se best friend mwen. Cheri, ou konnen m pa t ap bliye w cheri. Tou pwofite al abòne ansanm avèk chanèl li an timoun ki se Enjoy ak Fafane. So n ap jwenn bèl ti videyo, bèl prank, bèl vlog, bèl challenge, valè prank manzè fè sou mwen. So ya timoun, m pwomèt nou ke nou p ap regrèt, pwofite al abòne ansanm avèk Enjoy ak Fafane. Intro bebe m nan, kijan l di l avan menm ke li antre nan videyo l yo, li parèt li di konsa, Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade ti videyo sa, si se nan maten, bonjou a pou ou, si se nan aswè, bonswa a pou ou, se zanmi w Fa. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. M panse nan tout intro m di la yo, se intro sa m pi byen di, paske se li menm m plis tande nan zòrèy mwen, ou konprann? E se li menm ki toujou, sitou ou konnen li toujou ap fè videyo avè m, so, pafwa li konn ban m fè intro videyo l yo. M panse ke se intro sa ke m pi byen di. So ya timoun, pou nou pa fè videyo a twò long, m ap mete yon fen la nan videyo a. So, m espere ke nou te enjoy ti videyo a. Pa bliye like, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse, èske mwen byen di intro yo? So ya, pa bliye kite ti kòmantè lan. Epi ou menm tou ki ap gade ti videyo sa, m espere ke videyo sa se pral yon videyo ki pral fè w kouri abòne a chanèl lan pou fè pati de fanmi an. Nou pa prete twòp paske videyo a gentan twò long. M espere ke nou enjoy videyo a, nou enjoy. Pa bliye timoun, pa bliye mwen prèske rive avèk 1000 abòne. Tanpri, tanpri timoun, please, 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 share videyo a, pa ezite. Share, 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 share avèk yon fanmi, yon zanmi. Tout moun nèt, share, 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 share please, pou nou ka fè m rive avèk 1000 abòne. So, m pwomèt nou ke timoun nou p ap regrèt lè mwen rive nan 1000 abòne. So, timoun, m ale, m panse ke n ap rewè ankò nan yon pwochen videyo ki pa twò lontan e ke mwen renmen nou anpil. Bye!.